Laisse entrer le roi de gloire. Ouvre ton cœur à Jésus. Laisse entrer le roi de gloire. Ah la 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 la. Maten an, se yon gran jou, se yon privilèj pou nou, pou n kanpe nan zòn sa a, pou n kapab fè konnen tout espri Satan, tout espri demon yo, e lè a rive pou yo repanti, pou yo kite zòn sa a. Se misyon nou pou n preche levanjil, e kèlkeswa nan andwa nou va rive, e pou n fè yo konnen ke Jezi, li te mouri e li resisite, li chita adwat Papa li, l ap entèsede pou nou. Se rezon sa a ki fè maten an, nou la pou nou ap preche lapawòl a tout moun ki poko asepte Kris kòm sovè pèsonèl yo. Maten an, m vin di nou, Jezi ap retounen, lè a prèske rive. Pa genyen tan ankò. Pa kite dyab la mare espri nou. Dyab se sa sèlman l kapab fè, mete nenpòt kote. De mennaj pa ka mennen w nan syèl, tout sa yo se zèv Satan yo ye. Jezi ap vini. Jèn gason, eskize m wi, e m santi jodi a ankò, e m vle pataje kèlke choz ansanm avèk ou. Malgre de jou pase yo, m te rankontre ansanm avèk ou, men jodi a m vle fè w konnen sa se jou pa w la. Jezi ap rele w. M santi gon apèl pou ou. Si ou pa asepte apèl sa a, li va di pou ou demen. Vini non. Kris ap rele w, li di nan Jan 3:16, Car Dieu a tant aimé le monde, il a donné son Fils unique. Li bay sèl grenn Pitit li a, li voye l mouri pou mwen menm avèk ou, pou peche nou yo kapab padone. Se sa k fè maten an, e m kanpe w sou wout ou pou m preche w la parole de Dieu. Di apre lo. Vini non. Tankou nou menm k ap mache ak Bib nan men nou konsa, e nen nou pa genyen? Jezi Kris te pase plis ke sa. Tout sa m di w avan yè, ou oze w jodi a pou kanpe m siye menm ankò avè. Sèvitè, lè se pitit Bondye w ye, nou gen yon misyon. Misyon nou se pou nou amener des âmes à la repentance. A ki lè Bondye k fè w sanwont konsa? Tout kretyen, misyon yo se pou yo preche levanjil jiskaske sa yo bezwen fè a, li fèt. Misyon yo pou yo sanwont, pa vre? Wi, misyon nou pou nou sanwont, pou nou kapab vini amener nanm ou a Kris. Ou sonje sa m te di w fwa dènyè a? Sa w te di m, sèvitè? Nou pa pè. Ou sonje sa m te di w? Ou sonje sa m di w? Nou pa pè. E nou p ap janm pè. Sa poko rive pou w ap pase yon kote pou yon gèp nan nich li epi pou w al pike l. Gèp pa ka mòde pitit Bondye. Moun Bondye chwazi a, moun Bondye depoze men sou li a, dyab pa ka fè l anyen. Ke l se yon moun ki chwazi, l se yon wen de Dye. Nou se yon sasèdòs wayal. Nou se imitatè de Dye. M pral wè si se yon pitit Bondye w ye vre. Ya, m se pitit Bondye. Ban m poze yon kesyon. Ou pa tande pale de yon maladi ki rele kowona k ap fè ravaj? Kowona. Kowona pa ka fè pitit Bondye anyen. Bon, n se pitit Bondye konnya epi n pa priye pou maladi sa sispann tiye moun. Gade, sèvitè, Dye, ou pa al nan Ezayi ki sa l di w? Li di w konsa, antre lakay nou, fèmen pòt nou pou nou tann sa Bondye pral fè a. M ap di w yon bagay, si nou te gen lafwa, jan m wè n ap pale de Bondye chak jou, chak jou, chak jou, lè konsa maladi sa te gentan disparèt sou latè. Ou wè sa? Li reprezante tout bagay. Li reprezante dife. Li reprezante alma de fuego. Li reprezante alma blanca. Li reprezante tout kalite de zam. Ou panse jan w ap pale a la w gen pouvwa wi? Anpil pouvwa. Paske m se pitit Bondye. Menm jan Jezi Kris te gen pouvwa pou l te chase anpil demon, pou l te geri anpil malad. Enben, se menm sa k ekri nan sa a. Sa a pa gen manti ladan l. Tout sa k ekri yo, se yon reyalite ke l ye. Ou vle m montre w yon bagay? Kèlkeswa sa w montre m nan, se ou menm k ap anatèm. Pitit Bondye a pa ka pase wont. Wè pou wè David? Wè sa David? Menm lè Bondye pa ta vin delivre m, m pa ka fè bak devan w. Ki ti espri mal, ti espri malfektè sa, masonlòj ki nan ou a, m deklare o non de Jezi, anyen pa ka pase. Ou tande? Espri masonlòj, O non de Jezi, m deklare ke m dezaktive tout sa w ap fè yo. Youn pa ka yon reyalite. Paske pitit Bondye, se pitit Bondye l rele. M pa kwè nan sa a. Vini. Kris ap rele w. Kris ap rele w. Pa fè tenten sa yo. L p ap mennen w okenn kote ke nan lanfè l ap mennen w. Flèch o non de Jezi. Dife o non de Jezi. Sang de Jésus, le sang de Jésus, le sang de Jésus, alelouya, amèn, alelouya, deklare kounye a amèn, Sentespri, rebèl, tout espri envizib.